Pou moman m di w, mwen menm se anba a m te ye, nan kafeterya, nan moman, gen yon polisye ki detache avèk misye, avèk yon lòt sekirite parleman. Yo vini, yo di wi, yo atake, yo fè atak sou senatè Lambert nan wonpwen an ansanm avèk yo. Lambert te gen yon lòt senatè ansanm avèk li tou. E polisye a ki di konsa ke pandan y ap desann nan ri, nan ri dè Kazèn, lè yo rive nan gran ri, ri dè Kazèn, li di yo, an nou pase pa devan kafeterya pou nou desann bò brh pou nou ale kote n prale a. Misye di, misye fè yon kòlè, e li k ap kondwi, e senatè a k ap kondwi. Li fè yon kòlè, li di, sa n genyen n pa ka pase la a? Sa n genyen n pa ka pase la a? Epi, li pike tèt desann. Lè l prèske rive nan wonpwen an, nan ri dè Kazèn nan, e li menm ankò, li di, o, li di nèg yo, men m wè yon nèg avèk zam la a k ap travèse lòt bò lari a wi, k ap travèse wi. Polisye a di, enben fè bak non. Misye kanpe. Tande, li kanpe. Kounye a, e lè nèg yo fin travèse, kounye a nèg yo pwente sou machin nan, e lè sa a misye ap fè bak. Epi li rele, l ap rele anmwe, li di, woy, di nèg yo rive sou, nèg yo rive sou nou. Epi li menm, li kouri ouvri pòt la, l desann. Machin nan blende. Malgre yo di misye non pa desann. Polisye a gentan ouvri pòt la li menm pou l mete bal. Nan bò kote polisye a pwente zam li a e nan bò a misye al pase ankò. Sa vle di polisye a pa ka tire. Si polisye a tire, misye k ap pran bal. Oke. Epi misye kouri. Kounye a pandan misye atè a epi polisye a di, men senatè tire ankò non kouri non. Bay kounye a misye kouri, epi nan kouri gon moto ki t ap vini, li menm avèk lòt senatè a epi yo pran moto a yo kouri al bay stop. Ou tande m? Kounye a la, polisye a avèk lòt sekirite paleman an, epi yo menm yo oblije dezangaje, yo tire anpil tou, yo dezangaje, epi yo pase bò brh la, yo pase devan achiv, yo vire nan koub bò brh la, epi yo monte, yo vin nan komisarya yo menm. Machin nan ret nan wonpwen an. Kounye a, lè yo voye, lè kafeterya ale, yo jwenn nèg yo gentan pran blende a. Daprè ou menm, e pa pote nèg la, pote blende a fè nèg yo kado anba a? Li fè nèg yo kado yon blende pou nèg yo ka sikile alèz, e pa jwèl yo ye? Poukisa lè polisye a di l pa pase, pa desann nan dwat nan ri dè kazèn nan, li fè kòlè, li di yo sa n gen n pa ka pase la? Li konnen misye gen randevou pou pote machin nan bay nèg yo. Dayè si nèg yo t ap tiye misye, yo t ap tiye misye. Paske misye gentan desann kote Lanbè ka kouri. E nèg yo, yo plizyè gentan travèse lari a, yo rive devan machin nan. Si nèg yo t ap touye Lanbè, yo t ap touye l. Konprann? Sa vle di ann serye. Pa gen yon nèg ki t ap gentan dezangaje. Se vre machin nan li blende, men èske nèg yo t ap ka rete anndan machin nan pou pandan yon pakèt tan, pandan nèg yo ap tire sou yo? Non. Nèg yo kou dezangaje, epi nèg yo, nèg vilaj yo pran machin nan, yo ale avèk li. Lè yo rele kafeterya a, n ale, e lè responsab la rive anba, al jwenn, nèg yo gentan pran machin nan. Epi Lanbè avèk lòt senatè ki te avè l la, y al pran refij yo nan komisarya de Pòtoprens. Pa okipe pyès nèg, tande, demen si Dye vle manda misye ap fini. Misye pap senatè ankò demen si Dye ve. Li pote yon machin blende bay jwèl yo anba, konprann? E jwèl yo ye, li fè yo kado yon blende pou nèg yo ka sikile pi byen. Ok? Ban m reprann pou nou sa k sot di la a. E si nou pa tande voice la byen, Lambert t ap kondwi. Li gen yon sekirite avè l, yon polisye. Polisye a di misye, ann pase devan kafeterya. Misye di non, poukisa m pa ka desann la a? Polisye a di, ok. Lambert vire kote nèg yo di l pa vire a. Epi l di nèg yo, men yon bandi la a wi, men yon bandi a yon zam. Epi, lè misye ap tonbe rele anmwe, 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 anmwe. Epi, li rale yon bak a machin nan. Yon machin ki blende, Lambert desann machin nan. M repete sa voice la di. E lòske misye desann machin nan, avèk yon lòt senatè, ok, misye vin bare polisye a, so polisye a pa ka tire, si l tire se Lambert l ap tire. Lambert pran moto a lòt senatè a, yo kouri ale, al nan komisarya de Port-au-Prince. Tandiske, polisye a li menm, l oblije a tout sekirite a yo dezangaje, yo vire y al nan kafeterya. Blende a rete pou nèg Izo Vilaj de Dye yo. Tout moun nèt ki fin tande voice sa, yo p ap etone de yon sitiyasyon konsa. M pral refè nou tande voice la, Paske m pa moun ki konn nan voye monte. Ann ale non. Ann al tande ankò. Promo ban m di w. Mwen menm se anba a m te ye, nan kafeterya, nan moman, gen yon polisye ki te tache avèk misye, avèk yon lòt sekirite paleman. Yo vini, yo di wi, yo atake, yo fè atak sou senatè Lambert nan wonpwen an ansanm avèk yo. Lambert te gen yon lòt senatè ansanm avèk li tou. E polisye a di konsa ke pandan y ap desann nan ri, nan ri Dèkazèn, lè yo rive nan gran ri ri Dèkazèn, li di yo, an nou pase pa devan kafeterya pou nou desann bò brh pou nou ale kote n prale a. Misye di, misye fè yon kòlè, e li k ap kondwi, e senatè a k ap kondwi. Li fè yon kòlè, li di, sa n genyen n pa ka pase la a? Sa n genyen n pa ka pase la a? Epi li pike tèt desann. Lè l prèske rive nan wonpwen an, nan ri Dèkazèn nan, e li menm ankò, li di, o, li di nèg yo, men m wè yon nèg avèk zam la a k ap travèse lòt bò lari a wi, k ap travèse wi. Polisye a di, enben fè bak non. Misye kanpe. Tande, li kanpe. Kounye a, e lè nèg yo fin travèse, kounye a nèg yo pwente sou machin nan, e lè sa a misye ap fè bak. Epi li rele, l ap rele anmwe, li di, woy, li di nèg yo rive sou, nèg yo rive sou nou. Epi li menm, li kouri ouvri pòt la, l desann. Machin nan blende. Malgre yo di misye non pa desann. Polisye a gentan ouvri pòt la li menm pou l mete bal. Nan bò kote polisye a pwente zam li an e nan bò a misye al pase ankò. Polisye a pa ka tire. Si polisye a tire, e misye k ap pran bal. Oke. Epi misye kouri. Kounye a pandan misye atè a, epi polisye a di, men senatè tire kò nou kouri non. Bay kounye a misye kouri, epi nan kouri gon moto ki t ap vini, li menm avèk lòt senatè a epi yo pran moto a yo kouri al baz pap. Ou tande m? Kounye a la, polisye a avèk lòt sekirite paleman an, epi yo menm yo oblije dezangaje, yo tire anpil tou, yo dezangaje, epi yo pase bò brh la, yo pase devan achiv, yo vire nan koub bò brh la, epi yo monte, yo vin nan komisarya yo menm. Machin nan ret nan wonpwen an. Kounye a, lè yo voye, lè kafeterya ale, yo jwenn nèg yo gentan pran blende a. Daprè ou menm, e pa pote nèg la, pote blende a fè nèg yo kado anba a? Li fè nèg yo kado yon blende pou nèg yo ka sikile alèz, e pa jwè l yo ye? Poukisa lè polisye a di l pa pase, pa desann nan dwat nan ri dè kazèn nan, li fè kòlè, li di yo sa n genyen n pa ka pase la? Li konnen misye gen randevou pou pote machin nan bay nèg yo. Dayè si nèg yo t ap tiye misye, yo t ap tiye misye. Paske misye gentan desann kote lanmè ka kouri. E nèg yo, yo plizyè gentan travèse lari a, yo rive devan machin nan. Si nèg yo t ap touye Lanbè, yo t ap touye l. Konprann? A vle di ann serye. Pa gen yon nèg ki t ap gentan dezangaje. Se vre machin nan li blende, men èske nèg yo t ap ka rete anndan machin nan pou yo pandan yon pakèt tan, pandan nèg yo ap tire sou yo? Non. Nèg yo kou dezangaje, epi nèg yo, nèg vilaj yo pran machin nan, yo ale avèk li. Lè yo rele kafeterya a, n ale, e lè responsab la rive anba, al jwenn, nèg yo gentan pran machin nan. Epi Lanbè avèk lòt senatè ki te avè l la, y al pran refij yo nan komisarya de Pòtoprens. Pa okipe pyès nèg, tande, demen si Dye vle manda misye ap fini. Misye pap senatè ankò demen si Dye ve. Li pote yon machin blende bay jwè l yo anba, konprann? E jwè l yo ye, li fè yo kado yon blende pou nèg yo ka sikile pi byen. Sot tande a la, se konsa senatè Lambert pot yon blende bay Izo Vilaj de Dye. Demen lendi ki se 9 janvye 2023 a, manda senatè a fini, ebyen li pot yon blende bay nèg yo pou yo ka fè Ayisyen pase plis mizè nan peyi a. Mèsi tout moun, n ap wè ankò.